Bonswa tout moun, se Youseline, an nou yonn aprann konn lòt, m ap swete nou yon bòn ane, m ap swete nou sante, lajan, pwosperite ak tout lòt bon bagay yo, e m konnen sa gen lontan depi nou pa fè ti chita pale, sa gen lontan m pa vin ak plezi pou nou, ak kè kontan. Carine, pa kite m pale sèl. Egzakteman, nou pa te ka tann moman an rive pou nou te rekòmanse bèl inisyativ sa a, ke nou konnen nou tout nou renmen. An pasan, m ap di nou tout Joyeux Noël, bòn ane, m espere nou gen lasante, kòm dabitid, e pran swen tèt nou pou nou kòmanse ane a an byen pou nou ka toujou swiv videyo yo. Ben, nou p ap pale anpil jodi a. Nou gen yon sipriz pou ou. E atravè konvèsasyon ke nou toujou gen nan Zoom, n ap kite w gade konvèsasyon ke nou te gen ak yon moun ke w ap kontan wè, w ap kontan aprann de moun sa a. Epi n ap retounen apre poz la. Sa w panse, Carine? Egzakteman, m ap jis kite moun yo al dekouvri sa ki dèyè videyo sa. Ben, n ap retounen. Please, sir. My wife and young uns are just across town, waiting for me to come home. Right. Bonsoir Alex, non m se Youseline, an nou yonn aprann konn lòt. Jennifer. Carine. Se yon onè pou nou gen w ansanm ake nou jodi a sou platfòm An nou yonn aprann konn lòt la. M ta renmen w prezante tèt ou pou tout moun k ap gade konvèsasyon sa a sou tout platfòm sosyal medya yo, tankou Facebook, YouTube, Instagram ak tout lòt yo. Ok. Bon, non pa m se Alex Sanon. Mwen se yon aktè k ap evolye nan, m ta ka di, nivo Hollywood, Ozetazini Damerik. E mwen fèt ann Ayiti, pale kreyòl ayisyen 100%. Donk, mwen fèt yon kote ki rele Kafou Fèy. Mwen leve Ri Larak, pou moun ki konn zòn sa yo. Answit, m fin grandi Dèlma. Donk, m fè tout etid mwen ann Ayiti, menm etid inivèsitè. Donk, wè, m se yon père de famille, marye. Donk, wè, m ap evolye nan sinema bò isi a. Dèfwa, gen moun ki mande m, ou nan sinema ayisyen oubyen ou nan sinema, you know, lòt kote. E m toujou di yo ke pa gen kesyon de sinema ayisyen. Depi w ap fè sinema, se yon bagay entènasyonal ke l ye. Donk, m ka di ke m se yon atis entènasyonal. E m ta vle prezante tèt mwen aswè a tou kòm yon powèt. Se pou la premyè fwa m fè sa. M ap ekri lontan. M ap ekri lontan, men anpil moun toujou ankouraje mwen. Mwen, m pa janm vrèman prezante tèt mwen kòm yon powèt. M ekri an kreyòl, franse, anglè. Donk, m di, pourquoi pas ce soir? Donk, Sa se ekselan. Etonan. Etonan. Paske m konnen nou pral fè prezantasyon avèk yon aktè. E vwala, ke gen bay dèyè toujou. Wè, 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 se sa. Ben wi, nou pa ka bay manti, nou konnen lakay nou chaje talan. Ah wi, sa se vrè. Sa se vrè. E gen anpil talan ann Ayiti. E sa m twouve ki vrèman enteresan, ke moun deyò tou twouve enteresan, se ke Ayisyen an, pa egzanp, ti gason an leve, li konn jwe foutbòl. Se kòmsi l aprann jwe foutbòl nan vant manman l. E li konn jwe foutbòl, epi Ayisyen an, ou ba l yon tanbou, l ap akonpaye nenpòt ki djaz. Mwen, m rive nan yon legliz a Monreyal yon lè, epi m tande yon kout tanbou k ap bat. M di, a, m pa renmen kout tanbou, m pa renmen tanbou sa a. Epi m mande si m ka jwe. Wi, yo mande m si m konn jwe. M di, m pa konn jwe non, but m panse m ka fè mye. Kareman. Epi m kòmanse, bon, moun yo di m, fò w vin nan jèn nan chak samdi, wi, paske bagay la bon. Donk, yeah, m pa aprann sa. Donk, wè, nou gen anpil, anpil, anpil talan lakay. E m ap pwofite felisite nou, medam, paske n ap prezante talan e moun k ap fè aktivite nan domèn atistik la, ke se chantè, ke se pent, ke se, se yon gwo travay ke n ap fè la. Mwen, m apresye sa anpil. Lè m dekouvri paj Instagram nou, m te trè fyè. M ka di nou sa, m te vrèman fyè pou m wè, an plis ke se 3 medam k ap fè bèl travay sa a, fè moun konnen atis nou yo, fè moun konnen jan tit la di l la, an nou youn aprann konn lòt. Donk, mes félicitations, se yon gwo travay ke n ap fè e mèsi dèske nou te envite m pou mwen pataje yon ti pati nan vi m avèk pèp ayisyen an e k ap viv un peu partout à travers le monde. Non, mèsi. Se yon onè pou nou gen w ansanm ak nou. Se nou pou ki remèsye w. Sa se vrè. Sa fè m vrèman plezi le fèt ke chak fwa ke nou fè yon bagay epi nou rankontre yon moun ki apresye, pli aje ke nou, ki apresye sa nou fè a. Donk, se, kòm m pa konn kòman m te ka dekri sa pou m montre w kòman ke sa fè kè m kontan. Ah wi. Ok. Anpil. Nou apresye, nou apresye sa anpil. Men nou bezwen ankouraje youn lòt. E mwen, m ka di ke m ap travay lontan konsa. Depi m wè yon Ayisyen k ap fè yon aktivite, m la, m ap pouse li. E ke se djaz, pa egzanp, m fè plizyè ane ap viv nan Maryland, e yon kote ki pa t gen anpil Ayisyen. Lè kòmanse gen aktivite kiltirèl a Maryland, m ta ka di nan kominote ayisyèn nan, kòmanse gen gwoup konpa ayisyen, m toujou la devan. M ap ankouraje. E m se yon graphic artist tou. So, m konn ap fè flyer pou mesye yo gratis, jis pou ankouraje yo. Paske pou mwen menm, m toujou wè Ayiti. M di, chak Ayisyen k pèse, se yon chans nou bay Ayiti. Paske l ka rale yon moun dèyè. Li ka rale yon fanmi dèyè, li ka rale yon zanmi dèyè. Ok? E li ka peye lekòl pou yon timoun ann Ayiti. Ou wè sa m vle di w la? Donk, chak fwa yon Ayisyen ap pèse, m wè Ayisyen ap fè yon bagay atravè lemond, kèlkeswa nan peyi li ye a, sa fè m plezi, paske m konnen ke Ayisyen sa, li ka rale 5 dèyè l, li ka rale 10 dèyè l. E konsa, nou ka pran talan nou an. Ok, petèt ke nou pa t ka devlope l ann Ayiti, nou devlope l yon lòt kote, but avèk sa ke l rapòte nou an, nou ka ede yon lòt moun, nou ka ankouraje yon lòt moun, nou ka, konprann, e sipòte yon lòt moun ki dèyè. Non, sa w di m yo, yo byen sonnen, yo, m pa wè kijan ou te ka di ankò, ou byen di. Paske m kwè se sa nou bezwen. Nou bezwen sipòte youn ak lòt. Nou bezwen reprezante Ayiti, men pa yon sèl pati nan Ayiti, men nou tout antanke Ayisyen. Ben, mèsi anpil. Mèsi anpil. Pou m ajoute, m vrèman renmen jan w pale a, paske ou menm w ap travay, ou p ap travay pou w reprezante tèt ou sèlman. Non. Travay pou valè pèp ayisyen an. Pa di non, mwen rive tèl kote, m ap panse pou tèt mwen. Oh non, non. E m ap gade la nan ti pale nou fè la, nou poko ale trè lwen, ou gentan gen 4 bagay ke ou konn fè. Lòt moun yo te ka pa t konnen ke nou menm nou gentan konnen. Ah wi. Wi, wi. Trè byento. Mèsi, mèsi bokou. E bon, m ap ba w yon egzanp. Mwen, e, depi m sou yon plato tounaj, m toujou fè tout moun konnen ke se Ayisyen m ye. Se premye bagay m fè. M sonje lè te gen pwoblèm, prezidan Etazini an te di yon bagay kont pèp ayisyen an, kont Ayiti avèk kèk peyi an Afrik. Te gen manifestasyon, tou sa, New York, tout kote. Lè m ap pral, menm nan odisyon m prale, drapo ayisyen m nan bra m, oubyen mouchwa ayisyen m mare m nan tèt mwen, epi depi m parèt, tout moun konnen ke se Ayisyen m ye. M sonje misye te di ke poukisa ke nou pa gen moun k ap soti nan tèl lòt peyi, Nòwè, poukisa n pa aksepte moun sa yo olye de Ayisyen avèk moun nan peyi Afrik yo. Epi m te vin rankontre yon makeup artist on set. ki li menm ki te gen drapo Nòwe a nan chapo li, epi m mande l si se Nòwe l sòti. Epi l di m wi, epi m di l se Ayisyen m ye. Imedyatman nou fè koneksyon. Nou toulè de panse a sa prezidan an sot di an, epi vin jwenn ke, vwala, men on Ayisyen, on aktè ayisyen avèk on make-up artist, l ap fè make-up mwen pou mwen, apre sa m di l, èske m ka fè on foto? Men m regrèt jou sa m pa t gen drapo ayisyen m avè mwen, paske li menm li te gen on chapo, te gen drapo Nòwe a, epi nou te fè on foto ansanm, epi bon, ke m te tweet bay prezidan an, m te di ke, men kouman nou ka fè Amerika, jan l konn di a, make America great again, men kouman nou ka fè l, ok, se pa nan divizyon, men se jan n ap fè l la, nou menm nan tounaj la, on makeup artist from Norway, on aktè ayisyen, e, donk, wè, m toujou fè moun konnen ke sa pou nou ka reprezante United States of America, because i fè pou, i gen pou wè ak non peyi a tou. Se pa pou sa yo jis rele United States. Exactly. Exactly. I pa pou yon sèl grenn moun, i pa pou yon sèl, i a pou yon sèl nasyon. Se pou Voilà. I pa pou yon kategori de moun, byen espesifik, yeah, se sa. Ben, kounye a li, n ap pral pale de karyè, ou byen ke m konnen gen plizyè, men n ap pral fokis nan pati aktè la. Wi. M gen yon bann kesyon. M gen yon bann kesyon, m ta swete gen repons yo pou mwen. Bon, m ap eseye reponn nan posibilite ke m kapab. Ki moman Alex dekouvri ke acting se yon bagay ke li renmen fè e li ka fè? Ah, bon. Pa twò lontan. Men sa ke m te renmen fè, sa ke m te renmen, se te pwodiksyon film, TV show, depi tou peti. M ta ka di m te vin gen yon apresyasyon pou sa nan gade show nan HBO. M ta ka di ke se la ke sa kòmanse. M sonje Ayiti piti, nou te gen cable Tele Haiti, epi nou te gen HBO, nou te gen Showtime, m te konn renmen gade chèn sa yo. HBO, Showtime, Cinemax. You know, a 12 an, 13 an, 14 an, se te pasyon nou sa. Donk, lè m di nou, se mwen menm avèk yon gran frè mwen, ki li menm tou se yon aktè, e aktyèlman k ap viv Miami. Bon, misye plis evolye nan sinema, si m ka di konsa, sinema ayisyen an. M ap pwofite salye misye, e se youn nan enspirasyon m, e mon frère Alain Sanon. Donk, nou te pasyone de yon emisyon espesyal nan HBO ki te rele HBO Behind the Scenes, ki montre w kouman yo reyalize film yo, yon seri de sèn, epi nou konn chita n ap gade bagay yo, di, ah, e konsa nèg yo fè tèl bagay, e konsa nèg yo fè tèl bagay. Epi sa te vin yon pasyon, ok, m di, kèt, ou kwè m ka rive nan rèv sa pou m ap pwodui yon film, pou m ap pwodui yon TV show, pou m ap, ou konprann, reyalize kòm direktè, tout sa. Donk, m pa t janm wè tèt mwen devan kamera. M te toujou wè tèt mwen dèyè kamera. Men devan kamera a, m ta ka di w se yon eksperyans ki kòmanse 8 an de sela, kote ke mwen enskri nan yon sit ki rele Explore Talent. Epi, kòm m wè ke li te free for one month, pou yon mwa, yo te ba ou l gratis, epi y ap pede voye demann odisyon pou mwen, pou m ale nan odisyon, tout sa. M kwè se te an 2013, janvye, fevriye, janvye, m kwè mi janvye yo. Epi, m di, a, kounye a la e mwen yo ta pran. Ok? Men, m toujou ap ekri depi 14, 15 an, m ekri powèm, m ekri des histoires, envante des trucs, jis ki soti nan imajinasyon mwen, men m pa janm pibliye yo. M pa janm fè yon film, yon bagay avèk yo. Donk, lè sa, nan peryòd sa, 2013, epi m di, bon, ban m al eseye. Yo voye yon email ban mwen pou yo di m ke men tèl jou yo pral kòmanse chaje kredi kat mwen paske mwa gratis ke m te genyen an pral fini. Epi m di, a, anvan yo chaje kredi kat mwen, ban m al eseye yon fwa. Epi m ale nan yon odisyon Baltimore, Maryland, kote ke gon film, yon independent film, yon film endepandan ke yo t ap pwodui nan zòn nan, m al nan odisyon an. Epi m pase odisyon an, epi direktè a gade mwen, epi misye di m, depi kilè w ap, ou nan domèn nan? Epi m di misye, m pa konprann kesyon an, m pa nan domèn nan. Misye di m, kòman ou pa nan domèn nan? M di l, men non, m pa nan domèn nan non, m te jis vin eseye pou m wè ke si se yon bagay ke m ka fè, si m ka pase yon odisyon. Epi misye di m, monchè, m p ap ba w manti, m p ap pral voye w lakay ou pou m di w m ap rele w, ou gen wòl la. Lè misye di m sa, Felisitasyon. M mande l, non, m mande l si se yon plezantri. M mande misye si se yon plezantri, epi li di m, non, ou ka jwe wòl la. Se te yon pyès de teyat ke yo t ap transfòme an film. Donk, misye ban m wòl la, m di ok. Epi, sa k vin pase, genyen youn nan aktè, kòman di sa an kreyòl, supporting actor, youn nan aktè ki gen yon wòl pi enpòtan nan film nan, vin pa ka jwe film nan. So, tout aktè k ap jwe film yo, yo te fè teyat la. Yo te fè pyès teyat la. Donk, kounye a la, misye vin hire, misye vin ban m wòl la. Epi, misye di m l ap, pou wòl ke m te pase odisyon an, l ap fè m jwe yon lòt wòl. Paske aktè ki te sipoze jwe wòl yon pastè, film nan te rele Running on Water. Aktè ki t ap jwe wòl pastè a vin pa ka jwe wòl pastè a. So, misye retire m nan wòl ke m te gen, sipoze gen 2 oubyen 3 sèn, li mete m nan yon pi gwo wòl. Epi, vwala, se konsa m kòmanse. Aprè, 2 semèn aprè, m te al pase odisyon pou yon kou metraj. E kòm aktè prensipal, m te genyen wòl la. E answit, m kwè m pase 3 odisyon e gen 2 wòl ke m genyen. Lè m wè sa, m di, oh, gen yon avni nan sa, epi m kontinye. Wow. Yeah. Non, istwa inik. Inik. Wè. Paske ou pa ka even kwè lè yo di w ke ou pase odisyon. Se depi nan odisyon an. Ou pa ka kwè e ou vini pou yon, yo fin ba w yon wòl, yo ba w yon lòt ki pi gwo pase sa yo te ba w avan. Sa vle di anpil bagay. Wè, wi, sa te, m te etone, men m te di ke, men fò m ta di, fò m di nou sa, anpil presyon. Anpil presyon paske le fèt ke tout lòt moun yo, misye gen pitit li, direktè a gen pitit li, ki te jwe wòl pitit mwen nan film nan. E m te jwe wòl yon pastè ki gen 3 pitit. E lè sa m nan debi karantèn mwen, m ap jwe wòl yon pastè 55 an. Donk, kòm mwen grizonan un peu, m kite bab mwen pouse e tou sa. Epi, m jwe wòl la. Sa k vin rive, premye jou a, m trè nève. M rive sou plato a, epi genyen eleman k ap jwe wòl premye pitit mwen an. Bon aktè. Misye se yon modèl, yon aktè. Epi, misye parèt kote mwen. Epi, misye pa rele m pa non m. Misye pa rele m Alex, li pa rele m mesye sa non. Misye di papa. Ok? Epi m vire m gade misye, misye ban m lanmen. Epi misye di mwen, ou nève? M di misye wi. Epi m di misye, m jis reyalize ke nou tout te fè pyès teyat la, se sèl mwen la ki pa t patisipe nan pyès teyat la. Epi misye di m yon bagay ke m pa gen dwa janm bliye. Se yon bagay ki ede m anpil nan karyè mwen. Misye di mwen, e pa enkyete w. Fè yon jan pou de twa premye liy ou gen pou di yo, ou di yo kòrèkteman, epi tout rès la ap koule. Ok? Men sa k te enpòtan an, se ke misye vin sou mwen, misye vin antanke karaktè pitit mwen an, epi li prezante li, li rele m papa. Donk li fè jounen ap rele m papa. Sa te vin mete m vrèman konfòtab. Èske ou pa panse se paske li gentan wè ke ou nève epi li just chèche yon jan pou l mete w alèz? Mete w alèz. Wi, egzakteman, egzakteman. Li fè yon jan pou l mete m alèz. Gen anpil aktè a Hollywood ki fè sa. Si yo parèt sou yon plato epi yo wè yon lòt aktè nève, yo fè sa. Yo apwoche w, yo, pou yo ede w. Se ke m ta ka konseye aktè ayisyen yo, lè y ap jwe yon film, ke, men sa m ta renmen ke yo met nan tèt yo. Ou pa enpòtan. Se piblik la ki enpòtan. Ok? Gon mo ki pa egziste nan vokabilè mwen, pa mwen, se star oubyen superstar. Mo sa yo pa egziste nan vokabilè mwen. Se piblik la ki enpòtan. Se moun ki pral gade w la ki enpòtan. Se pou li w ap pèfòme. Ou p ap pèfòme pou chèlbè, ok? Donk, lè w wè yon lòt moun ki nève, ou menm ou gen plis eksperyans pase l, ede l. Konseye l, ede l, sipòte l. Paske si l jwe wòl li a byen, l ap fè w parèt byen. Definitivman. Ou konprann? Donk, se sa, konsèy sa m ta bay mesye yo. Paske dèfwa, nan de, se sa m reyalize nan de film ayisyen, w ap gade yon sèn, ou gen enpresyon ke aktè yo an konpetisyon pou wè kiyès ki pi enpòtan nan sèn nan. Ok, ou vin pèdi nan istwa a paske se yon chèlbè ke w ap gade sou ekran an. Donk. Ou twò fokis nan pwòp tèt ou, sa fè ou vin pèdi, menm, m kwè, menm pafwa, menm liy lekti ou sipoze fè a, yo konn pèdi. Egzakteman, epi answit tou, moun nan, vi ke l ap jwe yon wòl, li pa janm pou di l ta voye zye sou lòt moun k ap jwe wòl nan menm film ansanm avè l la. Li toujou vle se li menm ki pou pafè nan wòl l ap jwe a. Li pa bezwen konnen si lòt moun nan ap fè l byen e si l p ap fè l byen. E pandan se tan se nou toulè de k ap parèt nan film nan. Nou dwe, nou tout dwe parèt nòmal. Wòl la dwe jwe byen. M panse ke sa sòti e tou, gen yon seri de fòmasyon pou mesye yo genyen. M kòmanse konsa san fòmasyon, men m pran fòmasyon aprè. Ok? E m still kontinye ap pran fòmasyon. Donk, lè n ap fè film, fò n pran moun non sèlman ki gen talan, men ki konprann biznis lan. Paske biznis lan vrèman, li pa gen anyen pou wè avèk moun ki devan kamera a. Mwen menm, m panse ke moun dèyè kamera yo, se yo ki fè plis travay la. Ok? Se yo ki fè plis travay la. Travay nou devan kamera pi senp ke moun ki dèyè kamera yo, direktè, kameraman, moun k ap fè limyè yo, paske fò bagay yo pafè. Kòm m pa fonksyone nan milye ayisyen an, m pa konn kòman yo fonksyone vrèman. M te kòmanse yon web series, yon seri ke yo te sipoze difize sur le net a Montréal e avèk yon direktè ayisyen. Donk, se yon sèl eksperyans ke m fè a yon direktè ayisyen, Ronald Racine, ki yon direktè fantastik e malerezman pwojè a pa t rive a tèm. E, men m pa konnen kouman l fonksyone, men a Hollywood, dan, o nivo, Ozetazini, m ta ka di w, lè w ap gade travay ki genyen k ap fèt dèyè lasèn, you like, wow! Ou pa vrèman enpòtan. Se moun sa yo ki enpòtan. Paske san yo, ou p ap parèt byen, ok, san makiyez la, san moun k ap fè limyè la, si limyè la pa kòrèk, ou pa parèt byen nan kamera a, si kameramann nan fè yon move kout kamera, si direktè a pa dirije byen, dèfwa, ou p ap pèfòme byen, se direktè a k ap tire, paske li wè talan w gen nan ou an, li konn kòman pou l tire l de ou menm. Konprann, pou l fè w fonksyone a tout kapasite w. Vwala. Lòt kesyon m gen pou ou. Ou di, pou kòmanse, ou te di m ke ou patisipe nan seri plis ke movie. Oubyen ou patisipe Non, m fè lè de. Ou fè lè de. Men ou ka di ke ou fè 50-50, ou fè menm jan, ou patisipe nan seri, ou patisipe. M ta ka di, bon, plis seri, wè, plis seri. Ok. E ki diferans ou twouve nan seri e lè w patisipe nan yon movie? Excellente question. Excellente question. Nan movie yo, long metraj yo, jeneralman, yo pran plis tan pou yo fè yon sèn. Jeneralman. Lè se yon seri fèk ap kòmanse tou, yo pran plis tan pou yo fè yon sèn. Se kòmsi tout moun ap chache yo. Paske ekip la se, ou gen dwa gen ekip kameramann nan, li sòti Vancouver, ekip k ap fè limyè la sòti Hollywood, California. Ou konprann, direktè a li menm se Toronto l sòti. Tu vois, donk, epi tout moun vin rankontre, ann di ke fim nan ap tounen Georgia. Tout moun vin rankontre Georgia, epi so premyè semèn yo, yon ti jan, ba yon ti jan ale pi lan. But une fois que yo kòmanse, e li vin pi fasil pou yo. Kounye a yo kòmanse travay plis an ekip, lè youn abitye ak lòt. Men jeneralman nan long metraj yo, yo pran plis tan yo pou yo fè sèn yo. Yon film konn fè, gen moun ki tounen film, Tyler Perry tounen film nan an 3 semèn, tou kòm gen de film ki tounen sou 3 zan. Wow. Gen film ki tounen sou 1 an, sou 2 zan. Men seri yo, m ap ba w egzanp, yon seri konkou Law and Order, SVU or Criminal, Law and Order, SVU, Criminal Intent, tout sa, yo tèlman abitye a sa y ap fè a, 20 an, 21 an, m kwè Law and Order gen kounye a la, yo pral sou 22 zan. Yo vrèman travay vit. Yo travay vit. Epi l depann tou de a konbyen kamera ke y ap fonksyone. E ou sou yon plato tounaj konkou Law and Order, ou konn wè 3 kamera, 4 kamera k ap fonksyone an menm tan. So gen plizyè ang ke yo pran, yo pran l an menm tan. Youn pa deranje lòt. Ok? Pandan se tan, gen de lòt show, gen de lòt seri k ap travay, e ou wè 2 kamera oubyen yon kamera, yo pran plis tan yo. Donk chak ang yo, yo oblije fin pran ang sa, apre sa pou yo vire, pou yo pran ang sa, apre sa pou yo vire, pou lòt pran ang lan. Wè, chak moun fonksyone diferaman. Men jeneralman, long metraj yo, yo pran plis tan pou yo fè sèn yo. Wow. So, vu de kote ou sòti, san ke ou pa t atann ke ou ta pral kalifye pou lè ou t al fè odisyon an. Vu de kote ou sòti nan odisyon a kounya la, èske ou satisfè de sa ke ou repwodui? Non. Non. Wi e non, m pa vle di wi a. M pa vle di wi a paske si m di wi a, m pral chita. M pral chita, m pral, jan yo di an kreyòl la, m pral kale wès. Donk, m pa janm satisfè. Li difisil pou m gade tèt mwen k ap jwe. E ekstrèmman difisil. Paske m toujou gon kritik pou m apote, m di kèt, m te ka fè sa pi byen, m te dwe di sa konsa. Konprann, m te ka fè sa pi byen, m te ka fè sa. Dèfwa, m fin gade konkou, te gen yon show sou ID Network, ke m te gen lead ladan li. M kwè se te Southern Fried Homicide, e sezon 5, epizòd 8. Epi, m kwè sa, Who Shot the Sheriff? Se konsa tit la te ye. Epi lè m fin gade li, m pa konn konbyen fwa m gade bagay sa. Li pran m tan pou m gade li. M pa t vle gade l a moun. Dayè, m te vle gade l pou kont mwen dabò. Answit, lè mwen gade li, paske yo te voye DVD a ban mwen, m fin gade li, e lè l ap sòti nan televizyon, zanmi envite mwen, a, vin lakay mwen, vin, nou tout ap gade l ansanm, bagay sa yo. M ale, but m te vrèman jennen. Paske m deja kritike tèt mwen, m konnen kote ke m te ka fè l mye. Epi m di, kèt, ou kwè moun ap wè sa, ou kwè moun ap wè sa. Epi apre, tout moun ap bat bravo, y ap di men konpliman, men konpliman. M di, oh boy, konnen w pa konnen. Wè, wè. M kwè nou Nou tout gen pati sa nan nou. Ben, m pa konnen, men mwen pèsonèlman m konnen m gen pati sa paske m se yon moun ki vrèman konpetitif. Toujou, ak pwòp tèt an m, ak pwòp tèt an m, m toujou panse ke m ka fè plis ke sa m fè. Vwala, vwala. Oubyen m ta sipoze fè plis ke sa m fè. M kwè se yè m ap pale sa ak Jennifer. Men ak lekòl, se sa, pou mwen se yon pwoblèm li ye. Pou lekòl la, li plis yon pwoblèm ke si pou lòt bagay, paske li gen rapò ansanm avèk mantal an m. Paske si w ap fè plizyè bagay alafwa, si vrèman vre ou fè yon bon travay, byen ke ou te ka fè pi byen pase sa, fò w pa vrèman panse de byen ou te ka fè la, paske ou gen plizyè bagay w ap fè, ou jis fè le mieux. Voilà. Voilà. Ouais, ouais, je suis d'accord. M konnen feeling nan, m konnen. M konnen. Je suis d'accord. M t ap gade yon pati ke ou te jwe nan Punisher. M gade tout seri a. Epi lè m ap gade, non sèlman le pati ke ou te fè a, m di kèt mesye sa byen jwe, men m pa t konnen se te ou menm. Really? No. I didn't know, but not, like, epi lè Eugene di m konsa, yeah, se Alex. Alex. M fè, ok, ann kite sa. Oh, ok, mèsi, mèsi. Non, vrèman, act nòmal. Yeah, natirèl. Natirèl, vrèman natirèl. Mèsi. Vas-y. Depi se pou bagay, ou te ka al chèche fè l, ou fè l byen, wi, men piske li sòti nan ou dirèk, san ke ou pa t al chèche l, ou pa fòse, w ap toujou byen. Jan w sot di la, w ap toujou pa satisfè, paske vu ke dè kòmansman an, yo gentan di w ke ou bon, san ke ou menm ou pa t konnen si w bon. Sa la, w ap toujou wè ke ou sipoze fè plis. W ap toujou poko atenn nivo ou vle a. Byen ke tout moun ka wè, ah, mesye a fò, li depase entèl, non. Men ou menm, w ap wè w poko rive nan nivo ou vle a. E jan w sot di an vre, si ke ou di, ah, m bon, m rive nivo sa m atenn nan la, m satisfè de li. W ap kanpe vre. Paske ou toujou sipèsta kounya la. Vwala, ou p ap pouse tèt ou. Sa m ta vle ajoute, paske, bon, m sipoze gen anpil aktè ayisyen ki pral gade ti konvèsasyon sa ke n ap fè a. Si gen aktè ayisyen k ap gade, m ap di yo, bon, yon dezyèm konsèy m ap ba nou. Acting, m pral eseye tradui l an kreyòl aprè, acting is not really acting. Sa se opinyon pa mwen. Acting is being. Ok? Lè w ap jwe yon film, pa met nan tèt ou ke se yon film w ap jwe. Ok? W ap jwe yon karaktè. Ou nan po yon karaktè. Se konsa m fè l ki, m ta ka di, travay ke m fè, ke m jwenn plis konpliman pou yo, m reyalize se nan moman an, se nan eta despri sa ke m te ye. M pa, m bliye si se yon film m ap jwe, m bliye si se yon seri m ap jwe. Kamera a pa devan m. Direktè a pa la, kamera a pa devan m. Une fwa ke yo di action, se kòmsi ou transpòte w nan moman an, ou transpòte w nan karaktè la, ou transpòte w nan moman an. Mwens ke w fè, plis ke ou parèt byen, plis ke w vann karaktè la byen. Mesye tande byen, mesye dam tande byen. Mwens ke w fè. Paske avèk teknoloji ki genyen kounye a la, kamera tou sa, kamera a swiv tout jès ou. Kamera a kapte tout jès ou. Mikwo ke yo genyen an kapte vwa w, li kapte, m konnen nou poko nan nivo sa an Ayiti, men mwens ke w fè, trust me, mwens ke w fè, se plis ke w vann. On konpliman ke m jwenn souvan, ou natirèl. Donk, lè w plis natirèl, ou vann karaktè la pi byen. Mwen, li deranje m lè m ap gade yon film epi m santi ke se yon aktè m ap gade. M pa sipoze santi ke se yon aktè m ap gade. Si m ap gade yon braqueur de banque, m sipoze ap viv kòmsi se yon zanmi m genyen oubyen se yon moun ke m konnen, se yon nèg ki sou katye a, epi m vin dekouvri ke se yon brakè de bank li ye. M santi sa nèg la ap viv a, m santi emosyon l, m konprann poukisa l ap fè sa l ap fè a, poukisa e bank l ap kase. Konprann, madanm li gen kansè, li pa gen asirans, li bezwen lajan pou, lè w ap gade Denzel Washington nan John Q. Ou wè poukisa l fè sa l fè a, poukisa l te rantre nan lopital la, l kidnape doktè, paske l te vle sove pitit li. Ou santi emosyon karaktè la. Men ou pa santi ke se yon aktè w ap jwe. Ou konn lè w ap gade yon film epi dlo sot nan zye w? Wi, toutan. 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 Ok. Ou santi emosyon moun nan. Kwè m si w vle, sou plato sa, moun sa k fè w santi emosyon sa, se li k fè mwens, pa di, m pa ka di mwens efò non, men se li k te plis natirèl sou plato a. Non, m dakò ak sa w di a 100%. Men, pa paske m nan domèn nan, non, byen ke m te kòmanse. Byen ke m te kòmanse. Men, m toujou panse jan w di la. Lè w sur scène, ou pa panse a mwen se Youseline k apre jwe yon karaktè. Tou mete ke ou se karaktè la. Depi ou konn, ou deja konnen ki karaktè w apre jwe, ou jis mete se li ou ye, epi bliye tout odyans yo. Paske se sa k apre fè w vin nan po w, e se sa k apre fè w fè nenpòt sa ou gen pou fè a byen. Men, nervous la ap toujou la, men du moment ke ou se. Wi, wi. W ap toujou nève. Wè. Yeah. Tout gran aktè yo, y ap di w sa, Dustin Hoffman, y ap di w sa nan klas yo, nan masterclass yo, y ap di w sa, Samuel L. Jackson, yo still nerveux, e, dèfwa. E mwen, chak moun gen metòd yo lè yo rive sou plato a. Gen aktè, gen, chak moun gen metòd yo. Mwen, metòd pa mwen, se ke m fè tout jounen an nan karaktè la. E ke gen direktè k pa renmen ni, gen lòt aktè k pa renmen ni. M ap ba w yon egzanp, m t ap jwe nan yon show, Deception? Deception. M kwè se Deception. Yon majisyen ki te, misye te nan prizon. Yon bagay konsa. But misye vin ap ede FBI. Pandan l nan prizon, li te vin ap ede FBI, m kwè, nan yon seri, rezoud yon seri de krim. Epi, m te jwe wòl yon gardien de prizon. Epi, m sonje gon jou, gen yon prizonye ki vin sou mwen pandan nou p ap tounen non. Epi, misye parèt, misye gade mwen, misye di, ou konnen sa n ap fè a la e pa reyalite, pa vre? Ou pran twò serye. Se lè misye di m sa, m remake depi inifòm nan sou mwen, m pa janm pale yon prizonye. That's good. Paske se gade m ap gade w pou w pa sove, se gade m ap gade w paske w komèt yon krim ou anndan, se sa k nan tèt mwen. Lè misye di m sa, m sezi. M tèlman sezi, m pa ka reponn misye, m pa di anyen. Epi, m still pa ka soti nan karaktè la. Epi misye di m sa, epi l souke tèt li, epi l vire. Paske se pa metòd pa l sa. Mwen menm se la m alèz. Ou se prizonye w ye, se gad prizon m ye, m pa ka zanmi w. Voilà. Ou fè m sonje yon eksperimant ki te gen pou fèt, lè moun t ap premye rekonèt psychology. Epi yo te fè nan yon gwoup student, te gen gwoup student, epi yo separe student yo, yo chwazi sa ki pou guard, sa ki pou prizonye. Epi, tèlman byen pran, yo pran sa ap fè a o serye, yo tèlman byen fè bagay la, yo te oblije fèmen sesyon, eksperiment la, paske tout moun ki te vrèman afekte. Paske tout moun tèlman fè wòl la byen, ou konnen son prizonye yo ye, ou konnen kijan pou aji, pou pa, like, get in trouble, and then ou konnen se guard ou yo sipoze tough and always serious. Sa te vin fè oblije kanpe eksperiment lan, paske bagay la te pran yon lòt nivel. Intense. Yeah, men mwen panse pou si ou yon aktè ou yon aktris, ou sipoze toujou pran karaktè ke w ap fè yo serye. Paske se sa ki aktè a, jan w di a. Se sa ki aktris la. Ke w pran karaktè a serye. Ou ka rantre nan sèn nan, ou ka parèt avèk tout moun nan sèn nan. Ou alèz, ou di bonswa, et cetera. Men du moment ke yo di w, like, get ready and we gotta do, we gotta go, we gotta do this and that. Already. Yeah. Yeah. Non, c'est sûr, c'est sûr. Dakò. Se sa ki pwofesyonèl la tou, paske depi w gentan konnen w pral jwe tèl bagay, si se yon aksyon w pral fè kèlkonk, fò w gentan atann ou, men kijan m pral mete m. Fò w gentan mete w nan po w pou moun ki pral gade w la, li santi gon vibrasyon, sa w ap di an, sa w pral fè, aksyon w pral fè oubyen jès la, li santi ke sa w ap fè a, ou konnen sa w ap fè, ou etidye sa w ap fè a. Gen yon bagay ki enpòtan, ankò yon fwa, m ap tounen e pèmèt mwen pale avèk aktè ayisyen yo. Gen yon bagay ki enpòtan pou trase ou retrase mouvman w nan yon sèn. M twouve ke lè m fè sa, li ede m anpil. Paske direktè a pa pral di w ke, ann di w ke ou s on avoka, ok? Ou nan kabinè ou, w ap pale a yon lòt avoka, epi sekretè ou parèt, li pote yon dosye ba ou, yon bagay pou siyen kèlkonk, ok? Donk, direktè a pa pral di w ke, le pli souvan, li pa pral di w ke, ok, pandan w chita nan biwo a, e kòmsi w nan telefòn, epi w ap pale ak kolèg sa, sekretè la pral vini. Dèfwa yo di w li, men dèfwa yo pa di w li. Kote yo di, ah, men, ok, ann fè yon esè non. Yo fin fè repetisyon, epi yo fè esè a. Dèfwa, si yo pa di w li, ou menm ou kreye mouvman w. Paske si m nan biwo a, kolèg la pral rantre, kisa m t ap fè nan biwo a avan? Èske w wè sa m vle di w la? So sa, fò ou gentan kreye l, mouvman 1. Ok? Ki mouvman w ap fè anvan kolèg la rantre? Nan telefòn nan. M pran pozisyon, direktè a pa oblije di w ke pòt la anfas ou, pran pozisyon sa avan, apre sa pou vire. Non, yo konnen a pwofesyonèl yo an afè, yo pa pral di w tout detay sa yo. Ok? Ready, camera, sound, all right, action. Yeah, how you doing? Uh-huh. Hold on a second. Wè sa m di w lan? Ou kreye yon. Natirèl. Oh my God. I like it. Se kòmsi w gon moun bò kote w la vre w ap pale, epi chofè l la. Yeah. Donk, ou kreye mouvman sa. Li vini, w ap pale avè l, pandan w ap pale avè l kounya la, ok, sekretè la frape. All right, rantre non. Epi ou kòmanse ap pale avè misye, epi ou kreye mouvman. Paske sa w fè a, si nou pwofesyonèl, ou pral fè l 10 fwa, ou pral fè l 15 fwa, ou pral fè l 20 fwa, ou pral fè l dèfwa 50 fwa. Ok? Jis ti mouvman sa. Ou pral fè l 50 fwa. Fò w retrase l. Paske si se pa sa, w ap bay kameramann nan anpil travay pou l fè. W ap bay direktè a anpil travay pou l fè. Paske lè l fè premye, sa yo rele premye take la, ok, ou te konsa. Kounye a la yo di cut, rekòmanse. Kounye a la ou konsa. Non. Fò w sonje sa w te fè a. Ki men w te leve. E lè w sou yon tounaj pwofesyonèl, w ap wè gon moun ki vini soufle nan zòrèy asistan direktè a pou l di ke se men goch li li te itilize premye fwa a. Epi w ap wè y ap di w, jantiman, itilize men goch la ankò. Pran telefòn nan avèk men goch la ankò. Yeah, konsa w te fè l nan twazyèm take la, konsa w te fè l nan senkyèm take la. Nou te prefere l konsa. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, eseye retrase mouvman nou, mesye dam. Lè nou fin fè yon sèn yon premyè fwa, paske nou pral, si pou gen koreksyon, direktè a ap fè koreksyon, l ap di nou kisa pou n korije. Men si yo pa di n sa pou n korije a, just keep doing what you're doing. Kontinye fè jan w t ap fè l la. Trè enpòtan. M kwè yo tande w. M gen enpresyon m pral fè yon klas, wi. Ah wi, ah, enpòtan. M panse ke li vrèman enpòtan ke nou pran leson, ben, de yon pwofesyonèl ki konnen sa l ap fè a. Paske, ban m di w, free knowledge, se gwo koze. Wè, wè. Se gwo koze, si yo jwenn sa free la, m panse se opòtinite pou yo pran. Ou konprann? E m ap remèsye w dèske w pataje eksperyans sa ansanm ak yo, knowledge sa ansanm ak yo. Dezyèm bagay, ou di ke ou se yon powèt, men se premye fwa ke w mete tèt ou deyò. Dakò, as a poet. Ok. Depi ki lè ou kòmanse ekri powèm? M ta ka di petèt 17 an. Wow, such a young age. Wow. Yes, wè. Ki sa, ki kote egzakteman ou jwenn enspirasyon sa? Bon, e pou kòmanse, ou konnen, lè nèg teenager, jenn gason, kòmanse ap pale a ti medam yo, ou konprann, fò w ap fè bèl fraz, voye ale, tou sa. E sa kòmanse la. M se yon moun ki timid anpil. M te ekstrèm, m ka di m timid kounye a la, men m te ekstrèmeman timid. Donk, pou m eksprime mwen, li te pi fasil pou m ekri. Pou m te abòde yon fi. Li te pi fasil pou mwen pou m ekri w, tan pou m vin pale avè w. Donk, se la ke sa kòmanse. Paske si w kite m ekri w, pa gen pa di wi. Tonbe! Ebyen, èske w pale menm? Se nan ekri an l ap tonbe. Oh, no, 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 I'm telling you. Non, paske. Non, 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 m ap fè w chanje davi. Nan li, sa l ap li an, li pral met nan tèt li. Si tande, m t ap tande sa menm. Wow. Non, se konsa sa kòmanse. Answit, gen de bagay ki pase nan peyi a ki touche mwen, epi m ekri, m ta ka di, sa yo rele powèm angaje. E yon lè konsa, m ekri de powèm angaje. Donk, epi mwen vin rankontre le grand, le magnifique Franck Etienne. M t ap travay kòm grafis nan yon kote ki te rele Micro Plus. Misye te kliyan la. E misye te fè yon kou efè sou mwen. E lè sa a m vin kòmanse tande pale de powèm misye yo, de ekri misye yo, liv misye yo, nou te konn ap monte liv misye yo anvan ke yo enprime. M te konn ap li yon seri de pati, m di, kèt, mesye, kwè m te ka ekri konsa. Epi, m vin twouve ke dèfwa, ke anpil moun pa renmen, gen de fason ke m eksprime mwen nan powèm yo, sitou an franse ou an kreyòl, m ta ka di w li genyen yon aspè seksyèl, men m itilize seksyalite a pa nan sans seksyalite a non, men lè w kòmanse li l, ou panse ke se sa, men se de yon lòt bagay m ap pale. So, se fòk ou fin li powèm nan nèt, epi pou wè sa. Donk, si yon moun al sou paj Facebook mwen, ou ka klik, w ap jwenn de twa powèm, e pran tan w, li yo, e jiska lafen, ok, pa kouri, di kèt, sa misye ap pale la. E pran tan, pran tan, pran tan li yo. Kon gen yon dènye powèm kreyòl ke m fè, ke m te mete sou Facebook, fanm sa a, e m kòmanse pale de fanm sa a. M p ap di, m p ap rakonte istwa a, men si w li li, w ap panse ke se de yon fanm m ap pale. E lè w rive nan mitan an, w ap panse ke se yon fanm ke m pa vle wè, menm ke se yon fanm ke m ap pale mal. Epi lè w rive nan fen an, w ap konprann de kiyès oubyen de kisa m ap pale a. Epi w ap konprann sa m resanti an, doulè ke m resanti an. Ouais. Enteresan. Trè enteresan. Paske sa ap pouse moun nan li plis. Ouais, ouais. Wi, se sa lide, ouais. Mwen si ke, si m pa twonpe m, nan segondè, mwen te kon moun ki te renmen filozofi ak literati. Lè m te lekòl, m pa t gen lechwa. M te tip, non, m te tip delèv ke m pa t konprann kouman yon lòt elèv ap di l pa renmen sesi, l pa renmen sela. Paske pou mwen menm, se pa yon kesyon de ou renmen istwa, ou renmen literati, ou renmen matematik. Ou vin lekòl, nan tèt pa m. Yon obligasyon, yes. Ou vin lekòl, kèlkeswa matyè ki genyen an, ou pa ka chanje kourikoulòm nan. So se demele w. Tèlman vrè, lè kou grèk, laten, paske m te peti seminè kolèj Sen Marsyal, lè kou grèk, laten ap fèt, mwatye klas la la, m chita. Nan tèt pa m, poukisa pou m kite klas la pandan se tan ke li nan kourikoulòm nan, si m pa ka konprann li, fò m degaje m pou m konprann li. Li obligatwa. Konprann? M ap fè 3 sou 10 la pou grèk la. Ok, lòt mwa fò m fè 4. Lè m fè 4 la, lòt mwa, pandan se tan, m ap fè 100 sou 100 pou matematik la. Men m pa ka di ke m pi renmen matematik ke grèk, m pa t janm gen mantalite sa, oubyen m pi renmen filozofi, tou sa. Non, pa ditou. Okontrè, e m te toujou ekri, men m te renmen chif, m pa ka di m te renmen chif, m te bon nan chif. Matematik, fizik, chimi, m te trè bon ladan yo. Men m toujou ekri. Lè m fini fè filozofi, ki bò m te ale? École de génie, Faculté des sciences, youn nan lekòl inivèsite pi difisil ann Ayiti, pi difisil pou antre ladan l, difisil pou rete ladan li. Ben, donk, se etonan, se pa mwen sèl powèt ki te gen, ki te nan fakilte a. Pandan se tan, se yon kote fòk ou bon nan chif pou la. Lè m rantre, se te etonan pou lè m ap dekouvri, ou konprann, fè zanmi avèk lòt mesye yo, mesye ki devan nou yo, te gen anpil ekriven, gen anpil powèt. Kesyon, m gon kesyon pou sa w di la. Èske w panse jis paske, jan w sot.